nou pa sou anyen. Se m gon bèl ti kesyon pou nou. Paske m ta renmen nou tout fè ti kòl sou li. Ou konprann? Paske mwen e bay mwen vin bay. Bay mwen vin bay. Ok ti mesye. Gen de bagay. Gen youn nan machin, gen youn ki nan kò w menm. Pou n ap fè l pou li ka defini yon bwason. N ap di m ki bwason pou l fè. Kòman? Yon pati nan kò w. Yon pati nan kò w, avè yon pati nan machin nan. Ki fòme non yon bwason. Non yon bwason. Konprann? Mesye, mesye nèg ki gen m nan, m ap ba li 20 dola ameriken. Men, 20 dola, men, 20 dola ameriken m ap ba li. Pou mwen menm, m ap pete 5000 euro. Ave tou gentan ba ladan. Ya. Misye mete 5000. M ap pete 5000. Paske chak lè misye ap poze kesyon, nou pa menm ka gen misye. Mete 5000 euro. Ave di, m pa konprann non. Kesyon an pou mwen. Sa fè lè misye fini ak kesyon nou nou pa ka reponn li. Ou ta petèt nou se pou nou poko yon bagay nan gòj misye. Ap mete nou. Bon, ave di nou lage pou kont mwen. E nou twa yo poze kesyon an. Nou twa, paske tout ou vin nan koke bagay nan gòj nou menm. Tout ou ba nou. Lajan. Yo di bagay la vin moute kounya. Men gason, nèg ki gen nan ou fè ti sa yo. Bon, pou mwen menm, yo poze kesyon an kòm tande. Ok, men kesyon an. M ta renmen nou genyen jodi a. Yon pati nan kò w. Yon pati nan kò w avè yon pati nan machin ki fòme non yon bwason. Se sa, e met kesyon an. Shit, man! Yon pati nan kò w, yon pati nan machin nan ki fòme non yon bwason. Men, si se yon pati nan kò w, yon pati nan machin nan ki ka fòme non yon bwason. Si m pran kle. Chèche ou nan chemen an, chèche. Men kòb ou la, men li. Li pa ta renmen misye gen. Chak lè misye ap poze, nou pa menm ka pran kòb ba misye. Se si nou pa ta renmen m genyen, mesye, nou pa t menm bezwen poze kesyon an. Non, men paske m konnen se de rat ou ye, men. Men Pòtoprens menm. On pati nan kò w, on pati nan machin nan k fòme non yon bwason. Enben, si m ap di kle, m ap di ren, m ka panse l ap fòme kleren. Bon, ou genyen se vre. Shit, shit, shit. M pran yo. San pale anpil, monchè men kòb ou. Kòmanse peye m. M ap kwaze avè yo ankò, m pran.